Bon, sa k ap fèt mezanmi, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, pa bliye like, subscribe YouTube channel la, pataje l. Sou Detay News, jodi a la nou vin avèk yon bèl news, yon bon news ki tonbe la. Sa pral fè 2 jou depi l soti ke Drasso kite Disip. Menm jan nou te di a, nou t ap pale de Drasso, nou t ap pale de Disip nan dènye videyo nou an. E kote n t ap di nèg yo pa dwe pale de Disip konsa, nèg yo pa dwe fè Disip mal konsa. Menm jan nou konnen an, ke Drasso kite Maestro Disip, kote Drasso te rele yon zanmi ni ki t ap pale bay Gazzman Couleur mal avèk zanmi n nan. E vwa a pran lari. E depi lè sa, Drasso pa t santi l alèz nan djaz la. Depi lè sa Drasso pa t santi l alèz nan djaz la. Depi lè sa Drasso t ap chache yon fason pou l mete kò l deyò nan djaz la pou t ko ka jwenn. Men apre vwa sa ki te fin lage deyò a, mwen menm mwen te gentan konnen ke Drasso pa t ap ka rete nan Disip ankò. E pou ki rezon mwen di Drasso pa t ap ka ret nan Disip ankò? Imajine nou, lè w fin lage yon, lè w fin pale yon bon zanmi w mal konsa, ke w nan menm biznis ansanm avè l, ou nan menm djaz ansanm avè l, e ou pale l mal konsa, ou di si se pa t pou granmoun ou t ap antre nan manman misye. Men imajine w, a ki figi w ap kanpe pou w gade nèg sa? A ki figi pou w kanpe bò kot nèg sa pou w ap jwe? Sèl si w pa ta gen nen nan figi w. E mwen menm, sa son move nouvèl li ye pou Disip. E anplis tou, sa son move nouvèl. Anplis tou, m panse repitasyon Disip ap fin dechèpiye. Kote chak jou yon nèg kite, chak jou yon nèg antre. E Gazzman bezwen mete yon stop a bagay sa. Li bezwen mete djaz la kanpe sou yon bon bagay e li kwè nan nèg yo pou l bay nèg yo plis asirans. Menm jan anpil animatè ap di deyò a ke se Gazzman ki koz bagay sa. Paske Gazzman nan pale nèg yo mal tou. Gazzman gen ti klan, e li t mèt djaz men l gen ti klan. E m pa ka di wi, m pa ka di non. Paske m pa konn talè Gazzman ap pale.